Si w konn itilize WhatsApp sou telefòn ou, m pral ba ou kèk rakousi klavye ou sipoze konnen k ap fè w pi byen ekri sou WhatsApp toujou. Ale sou WhatsApp nan yon konvèsasyon ou gen ansanm avèk yon moun. Si pa egzanp, m ta tape kòd sa sou WhatsApp la, 123, nan konvèsasyon WhatsApp mwen menm avèk moun nan, n ap tou wè yon tèks ki moute, m ap ann jis klike sou tèks la epi m voye l bay moun nan. Si pa egzanp, m ta tape 12, n ap wè yon lòt tèks moute epi m seleksyone tèks sa, m voye l bay moun nan san pwoblèm. Ou menm, sa se yon fason ou kapab itilize rakousi klavye ki sou telefòn ou an pou kapab ekri pi rapid ansanm avèk yon moun sou WhatsApp. Kòman ou pral kapab aktive opsyon sa? Sou klavye telefòn ou an, w ap klike sou ti paramèt sa yo ba ou a. Lè w fin rive anndan paramèt la, sa pral depan de telefòn ki nan men w nan. Si se yon telefòn Samsung, w ap wè l make rakousi klavye. Pa m nan li menm li make diksyonè, m ap klike sou li, n ap klike nan pati diksyonè pèsonèl, epi n ap klike sou ti sin plis sa anlè a la. N ap ekri tèks nou souvan ekri avèk moun nan. Lè n fin ekri tèks sa kounye a, nou kapab ajoute rakousi klavye a. Pa egzanp, m ap mete 10 epi m fè bak. Si pa egzanp, m ap ekri ansanm avèk yon moun sou WhatsApp, m ta ekri 10, n ap wè tèks la li menm li tou moute anba epi m seleksyone tèks la, m voye l ale bay moun nan san m pa pèdi tan. Ou menm ou kapab itilize rakousi sa yo pou kapab ekri avèk yon moun sou WhatsApp byen fasil, se pa WhatsApp ase. Kèlkeswa mwayen ou konn ekri avèk yon moun, w ap kapab itilize rakousi sa. Abòne pou plis.